Frans, Kanada, Etazini, se poutèt sa m ekri non yo la a. Kidonk, pou m kapab di klè, men nèg yo ki enpeche revolisyon fèt anndan peyi a. Men moun ki enpeche revolisyon fèt atravè peyi a pou n kapab soti kòm yon pèp souvren. Paske nèg yo di, nou se yon pèp endepandan. Pandansetan, politik nou depan de Lèzetazini. Lekòl pitit nou depan de Lèzetazini. Lekòl fanmi nou, manje nou depan de Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Ebyen jounen jodi a, se rezon sa ki koz pa ka gen revolisyon ki fèt anndan peyi a. Se rezon sa ki koz tout moun ap toujou di Guy Philippe se blofè, se fo revolisyonè. Paske toutan nèg sa yo la, avèk enjerans ke y ap mete anndan peyi a. Enjerans yo vin avèk sou tout fòm. Yo ban nou lekòl politik. Yo ban nou manje politik. Yo ban nou viv lakay nou, benyen lakay nou, se politik. Ebyen jounen jodi a, Ayiti tankou se yon bèf. Nenpòt timoun kapab mennen l. Nenpòt timoun kapab gide l. Ebyen nou lage Ayiti nan men nenpòt timoun. Jounen jodi a, li fin pa gen anyen ankò. Manmèl li, oh pa gen sa. Lèt, li pa t ap manje. Men gwosè l. On gwo bout bèf. On gwo bèf li te ye jounen jodi a, men kijan l ye. Men devni Ayiti. Gad kijan Ayiti ye jounen jodi a. Oh Lafrans, Kanada, Etazini, nou mande w padon. Nou mande w padon. Libere peyi nou. Libere peyi nou. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Nou bezwen ale Pòtoprens depi nou Wanament nou pa ka fè sa. Se avyon. Se bato pou n pran. Se kannòt pou nou pran. Oh, elikoptè pou nou pran. Poukisa? Kisa peyi a fè nou mesye? Si nou renmen Ayiti mesye, libere l pou nou. Si nou bezwen Ayiti mesye, libere l pou nou. Alix Didier Fils-Aimé, ou se sèl kòk chante jounen jodi a. Ou se sèl wa anndan peyi a. Paske enperyalis la ap fè nou viv yon lòt vèsyon Ariel Henry. Kanada, Lafrans, Etazini ap fè nou viv yon lòt vèsyon Ariel Henry. Ebyen jounen jodi a, Ayiti mèt repoze, mèt repoze, nou pral mete w nan manje ankò. Ou te voye mesaj pou DG lapolis la pou te kapab akonpanye popilasyon an jodi a nan 7 fevriye pou te fè revolisyon an. Nou wè lapolis kanpe dan bang, olye de sa se ranfòsman militè ki genyen, donk anyen pa fèt. Monchè rezon men kisa l ye. Lè w se timoun nan blan anndan yon peyi nwa, tout sa l di w se li w ap fè. Se yon rezon ki koz m vrèman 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 regrèt pou Vladimir Paraison ki pral echwe menm jan avèk Ramil Normaux. M vrèman regrete sa pou li paske jounen jodi a si l asepte l pran kòb nan men boujwa, li asepte l pran kòb nan men fo gouvènman sa yo mete la a pou li kapab pou li kapab peye lapolis, bay nèg yo prim de risk, chak tèt ayisyen yo touye gon kòb k ap moute pou yo. Oh oh! Moman sa la. Gwo deklarasyon w fè la wi. Oh! Chak tèt ayisyen nèg yo touye, yo gon kòb y ap resevwa pou prim de risk. Paske revolisyon pral fèt, w ap wè sa yo fè. Yo vin ansanm avèk yon pakèt katon bouyi. Kouwonnen Vila Dakèy. Yon pakèt katon bouyi. Kouwonnen Palè Nasyonal pou entimide pèp la. Ebyen, n ap di yo sa. Revolisyon te pou 7 fevriye. Ebyen kounye a, lajenès kounye a pral fè l kounye a. Kounye a nou pral retire Guy Philippe nan batay la, nou menm lajenès nou pral rantre. Nou pral retire Guy Philippe, nou menm lajenès, nou pral rantre ak fòs nan bouda yo. Paske fwa sa a, se fwa, se fwa pa lajenès la. Tou sa, se tou pa lajenès la. Jounen jodi a, paske Ayiti pa ka rete konsa. Fòk li gwosi. Fòk li pran nanm. Fòk pitit li viv alèz. Lèt Ayiti, se pou Ayisyen. Manmèl Ayiti! Se pou Ayisyen, paske jounen jodi a, nou di non avèk enjerans politik. Nou di non avèk enjerans k ap fèt sou tout fòm anndan peyi a. Se sa fè nou di, nou retire Guy Philippe nan batay la. Kounye a se lajenès ki pral fè l. Koupe tèt, boule kay! Koupe tèt, boule kay! An Desalin. Men èske nou al posib e chak fwa nou pral fè yon revolisyon nou anonse men dat revolisyon an? Enben se zafè fwa sa a, Peter pa anonse dat revolisyon. Se gade y ap gade! Yo tande, Boww! Wanament leve kanpe Okap! Gran Sid la leve kanpe! Gonayiv leve kanpe! Epi yon kote a, Alix Didier Fils-Aimé, ansanm avèk tout sa yo te fè w kado, ou pral leve paske menm kou ou pap ka menm gentan kouri menm. Paske lè pou fè anwo, nan bouch lyon an. Anba, nan bouch lyon an. Ou ta moute anlè, nan bouch lyon an pi rèd. E si w rantre anba tè a kote fòs zansèt yo ye a, ou mele. Paske yo pa konn nèg po, nèg cheve siwo, po jòn. E poutèt sa nou di Ayiti. repoze. Lafrans, Lèzetazini, Kanada, enperyalis la, tanpri souple, bay peyi a yon chans. Paske li bezwen libere. Li bezwen libere. Gad kijan Ayiti chifonnen. Gad kijan Ayiti chifonnen. Kote w konn wè bagay sa? Gad yon papye chifonnen yo mete peyi m nan chita. Kote w konn wè bagay sa? Kiyès ki fè sa? Hein? Lafrans, Lèzetazini, Kanada, Alix Didier Fils-Aimé, les bourgeois en Haïti, les esclaves salons de mon pays. Se yo menm ki mete Ayiti nan sa l ye a. Gad kijan yo chifonnen l. Jounen jodi a depi w di w se Ayisyen, nenpòt kote nan mond lan, yo gade w menm jan ansanm avèk dechè, matyè fekal. Se konsa, yo menm gade w kòm yon gwo pil kaka! Men jounen jodi a, gad sa yo fè peyi nou. Jodi a genyen plis pase 3 bato, èske se sa ki entimide nou, ki fè ke nou pa pran lari pou nou kapab manifeste mekontantman nou? Ni la Nina, la Penta, la Senta Maria, ou wè nèg yo vin avè l pa t ka enpeche revolisyon an fèt. Sa pa t ka enpeche revolisyon an fèt. Si yo mèt tann. Paske fòk gen plis bato toujou, paske nou menm lajenès nou pral boule bato avèk tout sòlda etranje anndan yo. Nou pral boule bato yo? Avèk tout sòlda etranje anndan yo. E nou pral fè sa. Èske nou gen materyèl pou fè sa? Nou gen materyèl paske fòs zansèt yo paske lame Napoléon Bonaparte mesye. Ha! Nou te venk li wi. Pi gwo lame ki te gen, ebyen lame endijèn, sa l te fè l? Te fè l pase men kounye a. M te anonse sa, lame lajenès la pral debake. Nou pral kouche, nou pral koupe tèt, nou pral boule kay. Epi n ap di Lafrans, Lèzetazini, anbasad yo retire yo! Paske y ape pran dife nan jou k ap vini la yo. M pa mansyone ki jou, m pa bay dat, men yo pral pran dife. Paske nou lajenès, fwa sa a, nou vini pou bon. 7 la pase, 7 la te yon jou pou nèg yo te kite pouvwa a. Li pa t 7 pou revolisyon te fèt nan peyi a. Oke? Li pa t 7 pou revolisyon te fèt nan peyi a. Men 7 sa a, m ap salye yon òm kouraje. Yon gwo nèg! M ap salye Kapitèn Ibrahim Traoré ki kanpe sèl kòm pòt pawòl peyi Dayiti genyen ki pa menm Ayisyen. Ibrahim Traoré. Ou nan kè piten militan. E poutèt sa pwochèn revolisyon m ap kontan wè w k ap vin bwè kokoye avèk nou sou bout tè sa a. Sou bout tè sa a. Lafrans, Lèzetazini, Kanada. Men sa w fè peyi nou. Men eta peyi nou. Nou te pare pou n al souse manmèl o. Men fwa sa n pral souse rakèt o. Nou te pare pou n al souse manmèl o. Fwa sa nou pral souse rakèt o. Bato jenès la deja kwoche. Minisyon deja prepare. Nou te pare pou n al souse manmèl o. Ebyen! N ap di lajenès peyi Dayiti, Peter Militan ansanm avèk nou. Mèsi tout moun! Fòs! Kouraj! Paske revolisyon poko koumanse. Revolisyon ap prepare. Mèsi!